ak sè m ayisyen, kèlkeswa kote n ap gade m nan, bonjou, bonswa pou nou tout e byenvini nan emisyon Reveye w. Nou kontan avè w e an menm tan tou n ap pwofite remèsye ou menm ki te gade emisyon 1 an ki te fèt sou fanmi, ki te pote konsèy pou nou, ki te like nou, ki te pataje l. Sa fè nou anpil plezi. E tank ou fè sa, e fason sa, e meyè fason ou ka ede n paske ou fè emisyon an rive pi lwen. E meyè fason ou ka ede kominote an tou, kominote nwa lan, kominote ayisyèn nan tou. Jan n te di w li an, nou pral pale de edikasyon nan emisyon sa a jodi a. Men jis avan nou al antre nan kesyon edikasyon an, ban m poze nou de ti kesyon tou piti. Kòman w konprann yon Ayisyen, m panse nou tout konn tande sa, yon Ayisyen ki vle prezante l kòm tout sa k bon, kòm yon bon bagay, yon bon moun, li di w li se yon blan gason. M ta renmen w di m kòman w konprann sa. E, dènyèman la tou, gen yon odyo ki te vin jwenn mwen kote gen yon etranjè ki t ap di yo arete pap la, e kote l t ap eksplike pou pedofili, pou eskwokri, e, an fen kont, li te di se te ajan Satan moun sa yo te ye. E lè l ap konkli, li di konsa, ils étaient tous noirs au Vatican. M ta renmen nou di m kòman nou konprann deklarasyon sa, kòman nou konprann tretman sa. M ta renmen nou reponn mwen nan kòmantè e pa bliye fè sa sitou. Ann retounen nan sijè nou ki se edikasyon. Edikasyon an grosso modo kisa l ye? Se yon ansanm de dispozisyon pran pou ede, pou favorize, m ka di l konsa, devlopman e fòmasyon yon moun. Menm jan yon pi gran pase nou te di l tou, se mwayen sosyete a genyen pou l repwodui pwòp kondisyon egzistans li. Sa se Emile Durkheim ki te di l. Donk nou ka konprann, pa genyen sosyete san edikasyon. Sa nou klè sou li. Men, kòm nou pa pral pale de edikasyon an gwo e an laj, nan fòma emisyon nan nou toujou chwazi 4 pwen pou n pale de yo. Premye pwen an ki se, èske reyèlman ann Ayiti, sistèm edikatif nou an, li fòme Ayiti, li fòme Ayisyen pou Ayiti? E nou gen dezyèm pwen nou an, ki se kòman nou menm nan sosyete a nou wè metye. E nou gen twazyèm pwen nou gen pou nou wè ki tèlman enteresan ki se sou lang kreyòl la, ki se lang manman nou ak papa nou, kòman li ye nan sosyete a, e anplis tou divèsite l, paske nou konnen chak zòn tout moun pa pale menm jan. E nou gen dènye pwen nou an ki se valorizasyon moun fòme nan peyi a. Donk kòman sosyete nou an li menm li jere moun ki fòme nan peyi a. Donk se 4 gran pwen sa yo nou gen pou nou wè jodi a nan emisyon nou an ki pral baze sou edikasyon. E n ap toujou raple ou pa bliye pataje, kòmante emisyon an, se konsa w ap ede nou fè travay la. Tout zanmi nou yo, moun k ap swiv nou, emisyon Reveye w, jan nou te deja anonse l, nou pral fè yon ti pale jodi a sou edikasyon. E nan 4 pwen yo nou gen pou n debat yo, nou te gen premye pwen an ki se, èske sistèm edikatif nou an, nou fòme Ayisyen pou Ayiti? Donk, nan premye emisyon jan n te di l, pou nou wè pwoblèm sosyete a, fòk nou kòmanse depi alabaz. Nou te demare avèk fanmi yo. E lè timoun nan pa nan fanmi li, ki kote l prale? Se lekòl. Donk, ann Ayiti, jeneralman, depi timoun nan dezan edmi, twazan, nou voye l lekòl. Donk, se la edikasyon pral kontinye. Donk, ann fè yon kout je jodi a pou n wè kòman sa ye nan lekòl yo. Èske vrèman vre nou fòme timoun yo pou yo, m ka di nou fòme ti Ayisyen nou yo pou Ayiti. Si nou raple nou, jenerasyon 90 sa, nou te gen youn nan liv ki te enteresan anpil, ki se te J'aime Haïti. Kote liv sa a, li te aprann timoun nan yon pakèt bagay de peyi l. Li te aprann li kisa k Ayiti. Li te aprann li respekte patri l. Li te aprann li im nasyonal peyi l. Li te aprann li yon pakèt bagay ki kapab fè l vin yon sitwayen demen. Li te aprann li kèlke atik nan konstitisyon an ki te tèlman enteresan. E youn nan bagay li te fè enteresan anpil, ki se te aprann nou fèt nasyonal nou yo. Kote ke li te fè nou konn kisa 18 novanm ye, pa egzanp, pou timoun nan li konn kisa k 18 novanm, li konn sa k premye janvye, li konn sa k joumou, li konn sa k yon 18 me. Li te aprann nou se bagay ki fè l rekonèt tèt li antanke Ayisyen e valè nou yo, valè sosyete nou an. E nou gen yon zanmi ki pral fè yon ti pale nou anplis toujou de edikasyon. E m panse ke n ap kite li prezante tèt li e n ap fè yon ti pale ansanm avèk nou, n ap tounen. Bonswa tout moun. Non pa m se Eric Laurent. Alò se yon plezi pou nou pataje ide pa nou konsènan pwen sa ki vrèman enpòtan paske edikasyon yon peyi se demen yon peyi. E nou konnen ke tout peyi ki avanse, leta defini kisa l vle dabò nan edikasyon pou l defini jenerasyon k ap vini an. Moun ka poze kesyon, èske nou menm Ayiti, edikasyon n nan fòme n pou Ayiti? Alò se yon kesyon ki mande anpil refleksyon e n ap eseye fè kèk apwòch pa rapò a kèk analiz pou nou wè kèk bagay. E nou gen plizyè fakilte, leta kòm prive, nan tout domèn, ki ta dwe fòme moun pou rezoud pwoblèm sosyete a. Pwoblèm k ap vini, pwoblèm ki la. Men nan eksperyans pa nou, bon, m pa konn si yon moun avan mwen konnen, men m poko konnen, m poko wè inivèsite n nan rezoud yon pwoblèm nou genyen. Lè n di inivèsite n nan, nou pale de ni leta, ni prive. Nou pran nan domèn sosyal, domèn ekonomi, domèn lasante. E m panse ke, bon, nan sante a se enpe krisyal. Nou plen domèn ke nou pa metrize menm, nou plen espesyalis ke nou pa genyen. E leta pa janm defini yon priyorite pou l voye moun al aprann pou sa yo. Domèn sosyal, pwoblèm yo toujou ret menm jan. Pwoblèm ekonomik, sa se, kòm di ka di, se yon bagay ki pa ka, ou gen enpresyon an Ayiti pa ka rezoud, byen ke tout fakilte yo la. Fakilte ekonomi la, avèk dwa, fakilte, bon, CTP a, ki malerezman, ki prèske pa egziste ankò, te la pou poze pwoblèm ekonomik yo e twouve dè solisyon. Men, ofon, anyen menm. Nivo teknik, se menm bagay. Fakilte dè syans, an reyalite, kisa n rezoud? Se yon pakèt kesyon ke n ka poze, men nan reyalite nou, nou ka poko ka jwenn yo. Nou konnen gen anpil domèn teknik k ap fè anpil efò jis pou pote kèk ti solisyon, men ofon pwoblèm yo, kisa yo bay? E n ka mande tou an reyalite, yon inivèsite, yon lekòl teknik ki nan yon sosyete, li panse, li aji e l ap etidye posibilite pou fè rechèch pou rezoud tout pwoblèm yo. Men an Ayiti egzakteman, nou ka di, ki pwoblèm? Ki pwoblèm vre inivèsite n nan rezoud? Ki pwoblèm ekòl teknik nou yo rezoud? Ki solisyon yo jwenn pa rapò a yon pwoblèm ki la e pa rapò a yon pwoblèm ki prevwa k ap vini, yo antisipe pou yo fè l? An reyalite, m panse ke se youn nan feblès ki fè ke inivèsite n nan pa ka bay rezilta paske Leta n pa gen yon plan pou inivèsite n nan bay rezilta. Paske plan yo ta dwe sou 10, 15, 20 tan, ki mòd moun n ap gen, ki mòd edikasyon n ap gen. Paske mòd edikasyon bay defini jenerasyon k ap vini an. Mòd de moun nou gen ki fòme nan nivo, nan kalite moun nou gen an, yo bay ki nouvèl jenerasyon ap gen sou tout domèn, ni politik, ni ekonomik, ni sosyal. Yon Leta ki defini yon politik edikatif pou pèp li, nòmalman demen l bay yon pèp ki mwens maleyab, yo mwens ka manipile, yo mwens ka di fè agoch, fè adwat, paske moun yo, yo konn dwa yo, yo konn devwa yo, yo fòme nan yon nivo ki pou ede peyi a avanse. Byenke li pa nan enterè nèg politik, li pa nan enterè nèg tou ki vle manipile moun di pwen de vi ekonomik, men nan nivo peyi, nan nivo jenerasyon k ap vini, se edikasyon an ki pou defini. E m panse se yon lòt kesyon, se yon kesyon ke n ap toujou gen pou n poze, ki kalite edikasyon n genyen, pou ki pèp, pou ki solisyon? E m panse sa a fòk nou aprann defini l. Leta dwe defini l, men chak moun ki nan nivo, ki nan nivo yon lòt k ap fè edikasyon, kit ou se lekòl klasik, pwofesyonèl, ni nan nivo w ap fonksyone avèk de gwoup moun tou, fòk ou poze kesyon, ki nivo edikasyon w bay pou Ayiti? Ki nivo edikasyon ke w vle moun sa yo genyen pou Ayiti? Paske gen yon anekdòt ki di, a chak moun ou gen chans edike, se yon grenn ke w plante nan vi l. Li ka bon, li ka move. Men ann bat pou n plante bon grenn nan paske m panse Ayiti bezwen bon grenn nan pou l pi bon demen. N ap kontinye avèk dezyèm pwen nou an ki se kesyon kòman sosyete a nou wè metye ann Ayiti. Ann Ayiti, nou gen yon konplèks nan sa k rele metye a. Donk, pati teknik yo, pati manyèl yo, nou trè neglije yo. E anpil moun, depi w di metye ann Ayiti, pou yo, fòk ou ta doktè, avoka, enjenyè, agwonòm. Donk, se yon move tandans li ye. E sa vin fè ke anpil, anpil moun soufri, anpil jèn soufri akoz de move pèsepsyon sa, move konsepsyon sa nou genyen de metye ann Ayiti. Pa egzanp, gen anpil jèn, si l ta vin fè filo, l ap twouve se mal, kòmsi se degradan pou l t al aprann fè kouti, bagay sa yo. Donk, poutan se yon move pèsepsyon li ye, metye ann Ayiti. Donk, pati teknik yo, pati manyèl yo, an reyalite, yo trè enpòtan. Paske lè w ka fè yon bagay ak men w, lè w kapab kreye yon bagay pou tèt ou, donk sa kapab pèmèt ou devlope pwòp ekonomi pa w pou reyisi vi w. Pa egzanp, te gen yon tandans nan lèzane 2000. Tout moun ki fini lekòl, tout jèn, se kontab, kontab, kontab. E pa gen ase antrepriz pou yo. Kisa k vin pase? Anpil ladan yo vin o chomaj. Gen anpil jèn jounen jodi a, jèn fi, pifò jèn fi jounen jodi a la, kisa y ap aprann? Ki se enfimyè, enfimyè. Men lè n gade reyalite nou, konbyen lopital ki gen k bati nan peyi a? Konbyen lopital? Donk, lè w fin aprann enfimyè vre, ou gradye, se bèl bagay. Men kote w pral travay? Fòk nou panse ak sa yo tou. M vin reyalize ke se yon pèsepsyon li ye de kisa pou nou aprann ann Ayiti, ki vin fè ke anpil jèn jounen jodi a vin twouve yo o chomaj. Non pa m se Fedner Joseph, mwen soti Gonayiv. E se de Gonayiv a Machan Desalin e rive a Pòtoprens. Mwen te kòmanse nan ebenis avan ke m t al nan feminen. Mwen te kòmanse nan ebenis, mwen ap swiv pa outim, mwen te aprann ebenis, men feroni non. Mwen kòmanse ap swiv kou nan Kadinal nan Gonayiv sou feroni mekanik a Eustache. Men de lekòl, lè ke m ap atitid fanmi m, fason ke mwen ap bouje m, mwen si ke m pa chwazi aprann yon bagay ki pou ede fanmi m, mwen menm tou m ap soufri. Epi m te kòmanse, maten m sot lekòl, aprèmidi m al sou fouwo. M al nan lekòl pwofesyonèl, m aprann. M pran mekanik a Eustache jeneral, men se sou feroni ke m ak chantye m. E se si ke m ka di w, a feroni mwen manje, mwen abiye, e m ka wè m. Fanmi m benefisye atravè sa ke m antre atravè feroni. E se si ke m pa minimize l, mwen viv pou li. Paske l vin nan mwen, mwen ba l priyorite an nan mwen. E se si ke m ka ba w priyorite atravè sa ke m benefisye atravè feroni. Se pa djòlè, dènyèman m al fè yon travay pou majistra Jakmèl la. Maki, se yon bagay ke m benefisye nan men l, se fèt atravè feroni ke m ka benefisye nan men l. Si ke m pa t fè feroni, m pa t ka benefisye. E se sitou l pa t ap janm konnen m. E gen de fotman ke m fè tou, se feroni ki fè m fè l. Kay mwen, an boule de m peye l. Vètman pou m met sou mwen, feroni k ban mwen. E se si ke lè ke m renmen yon bagay ki nan sans mwen, mwen just ke feroni ap ban m kòb. E deviz mwen se pou m vin gen yon bèl shop, yon gran shop. Pou m gen plis ke omwen 18 a ouvriye k ap travay ansanm avè m. De jèn ke m ka ede tou. De moun ki pa bay konplèks lan priyorite lakay yo. Fanatik Reve yo, nou pral pale w de lang kreyòl la. E kisa lang ye dan lemonn? Se yon zouti kominikasyon de moun a moun. Donk m panse e sa l ye, oudimwen se sa nou konnen l ye. Men ann Ayiti, li vin yon zouti de jijman. Se avè l yo mezire, oudimwen yo jije, èske w se yon moun ki fòme, èske w se yon moun ki pa fòme. Alòske nou konnen se pa sa ditou. Donk, kòmkwa, si w pale kreyòl, ou se yon moun ki pa fòme, e si w pale fransè tou, ou se yon moun ki fòme. Alòske ki pa sa ditou, paske fransè, kreyòl, se yon lang, se yon zouti kominikasyon. Moun nan ka pale l selon peyi l ye, selon milye l leve tou, men ki pa gen okenn rapò avèk edikasyon, avèk fòmasyon. Menm jan yon moun ki pale kreyòl la, li kapab yon moun ki pa fòme, menm jan tou yon moun ki pale fransè kapab yon moun ki pa fòme. Men nou menm ann Ayiti, nou pa konprann li konsa. Depi yon moun pale fransè, nou pran l pou yon moun ki konn gran choz. E menm dèfwa w ale nan yon biwo, m panse nou viktim de sa tou nou menm. Anpil nan nou. Ou rive nan yon biwo, manman lwa peyi a rekonèt gen 2 lang sou teritwa. Men, manman lwa peyi a rekonèt tou tout Ayisyen an jeneral pale kreyòl. Lè w parèt nan biwo a, ou kòmanse pale a moun nan an kreyòl, kareman l di w, exprimez-vous monsieur. E kòmsi frè w la ki sanble avè w la, e kòmsi l pa konprann sa w ap di l la, alòske w konnen trè byen ke l konprann. Men pou l minimize w, pou l fè kwè, pou l fè w kwè li nan yon pozisyon siperyè, pou l fè kwè li konn yon bagay ke ou, li di w exprimez-vous, pou l ka rabese w. E menm tou, nou te ka ale nan lekòl. Dèfwa w konn ba yon timoun yon egzèsis, oudimwens yon leson. Ou wè l gen difikilte pou l kenbe leson an, oudimwens pou l rezoud egzèsis la. Ou Ou ka panse se kreten l kreten, konsa tou ou ka panse se malad li malad, men ki pa sa ditou. Dèfwa se konn lang franse a ki konn bay yon pwoblèm. Dèfwa tan pou timoun nan ap tradui, pou l ap konprann patisip pase, akò oksilyè, èt, avwa, bagay sa yo, bon, timoun nan pèdi, li flou nan tèt li, e sa ba l pwoblèm pou l kenbe leson an. Paske tan pou konprann leson an, ou kapte l pi vit. Egzèsis la tou. E sonje tou, Ayiti se ra peyi dan mond lan ke y ap ansenye nan lang ki pa lang matènèl. Se trè enpòtan. S on bagay ki merite chanje e ki dwe chanje kounye a la. E sonje tou, m raple m, lang kreyòl la tèlman se yon lang ki pwisan, ki gen fòs, men nou vle banalize l. M sonje gen yon jounalis, bon, mwen menm pou mwen, m se yon gran jounalis, misye rele Evra Sentaman. Misye t ap remèt tèz li sou lang kreyòl e an kreyòl. E misye te soti ak pi gwo nòt pou pwomosyon l lan. E m menm kwè misye te soti ak pi gwo nòt ke fakilte a te konnen alepòk. Bon, sa ka chanje, lemonn e konsa l ye. Se yon fason pou m montre nou ke lang kreyòl la se yon lang ki bèl, se pa yon lang vilgè, se yon lang menm jan a anglè, espanyòl, fransè, se yon zouti kominikasyon, se lang matènèl nou tou, e se lang n ap toujou pi alèz, se lang n ap toujou pi alèz pou n pale, pou n, bon, kòman m ta ka di sa, pou n aprann timoun nou yo tou, paske se lang kreyòl la k penetre nanm ayisyen, se lang kreyòl la pou w eksprime kòlè w, pou w eksprime kontantman w tou, paske lè w fache ou bliye fransè, lè w ap di fout, w ap di yon ekip bagay, ou te mèt nenpòt sa w ye a men nan kreyòl ou di l. E an menm tan tou, lè w ap di ti boubout la je t'aime, bon, li renmen l. E dèfwa tou li montre w li kontan l reponn ou je t'aime jis pou l pa bese nivo a. Men lè w ap di l li an kreyòl, m sonje gen yon atis ki te fè yon mizik konsa ann Ayiti ki te mande pou yo file l an kreyòl paske lè sa li santi mo yo plis penetre nanm li. Bon, nou pa pral twòp sou sa, men m ap mande moun ki konsène yo, e pèp ayisyen, Fakilte lengistik e Ministè Edikasyon Nasyonal resezi nou, reveye nou sou kesyon sa a. Lè a rive pou aprantisaj fèt nan lang matènèl nou. Bon, tout zanmi nou yo, nou rive nan dènye pwen nou an, ki se valorizasyon edikasyon ann Ayiti. Ann Ayiti, nou ka remake depi kèlke jou, nou gen yon tandans kote ke moun ki fòme nan peyi sa a, moun ki edike nan peyi sa a, kòmsi ap pèdi plas yo nan sosyete a. E de menm, nou sonje lè nou te timoun, lè yon timoun te a inifòm nan lari, nou sonje ke jan ke yo te konn pran swen l, yo te konn ba l priyorite, li te gen yon pakèt valè devan je moun paske se yon elèv lekòl. Depi la, jounen jodi a, nou remake tandans lan chanje kèk tan. Donk, timoun nan, lè l nan lari ak inifòm nan, kòmsi tout moun gade l pou nenpòt ki, bon respè ki te genyen nan letan, pa genyen l. E, anplis de sa, n ap gade yon seri sèten dirijan nou yo, jounen jodi a la, donk si nou nan aktyalite sosyete nou an, n ap gade ke pa rapò a nivo yo, nivo edikasyon yo, yo pale nenpòt jan, di nenpòt bagay. Donk se de move egzanp ke nou pa ka nan kache men voye wòch, fòk nou wè ke se de move egzanp. E pwoblèm lan pi lwen tou, depi alabaz, pa egzanp, depi nan konstitisyon nou an, depi nan lwa nou yo, l alabaz, kòmsi nenpòt moun ka rive nan nenpòt pozisyon, nenpòt moun ka rive nenpòt ki kote. Donk sa se yon pwoblèm. Donk jounen jodi a, lè n gen timoun nou yo k ap grandi, yon moun ka vin senatè, li ka vin depite, li ka menm rive nan pi wo nivo leta san ke li pa t bezwen gen yon nivo, li pa t bezwen gen yon papye, li pa t bezwen gen yon diplòm. Jis ke li popilè, li jwenn popilarite l. Donk sa m panse ke se youn nan pwen ann Ayiti n ap mande pou n korije. E se sa tou k pral fè moun fòme jwenn valè l. Jounen jodi a la, gen anpil moun nou toujou wè sa. Lè ke moun nan li se yon etidyan, Kòmsi tandans lan chanje. Yon etidyan nan yon peyi, se yon gwo bagay. Se yon etidyan, se moun k ap panse pou peyi. Se moun ki la pou fè de pwojè de devlopman pou peyi a sou tout pwen, tout domèn. Men jounen jodi a nou wè ann Ayiti, kòmsi anvi toujou vle pran etidyan, kòmsi nou konn wè l gen moun yo di depi w di etidyan, e se boule kawotchou. Sistèm edikatif la ke w vle l pa vle, li repoze sou do pwofesè. Lekòl la pa gen direktè, li ka avanse. Li pa gen ban, menm lè se kanpe. Depi gen volonte ka avanse, se yon fason pou di paske se yon bon bagay. Non pou yon lekòl pa gen ban. Men se ke n vle moutre w, men san pwofesè, pa gen lekòl. Donk se motè edikasyon an. Men jodi a, m panse ke pwofesè yo tou, fòk nou repanse bagay yo pou yo. Fòk nou kapab repanse salè yo. E m panse ke enstitisyon tankou bank yo tou, m panse ke fòk yo eseye, pa egzanp, yon pwofesè, fòk li te ka eseye jwenn kèk prè si l al antre pwofesè, paske se de bagay kòmsi pwofesè yo pa jwenn. E Leta tou, m panse ke yo ta dwe panse a sa tou, pwofesè yo. Pa egzanp, pwofesè k ap travay nan Leta yo, m panse ke lè Leta ap panse peye moun, pwofesè yo, m panse ke yo ta sipoze ba yo yon bon salè e yo pa ta sipoze soufri twòp. Paske ban m di w egzanp, ann Ayiti, timoun nan pwofesè a souvan pa yon egzanp de reyisit pou li. Sa m vle di pa la? Timoun nan te konn nan primè, li te konn pwofesè a nan segondè, pa egzanp, nan retou. Timoun nan dèfwa l te konn nan primè. Pwofesè a te konn ap pran kabinèt menm jan avèk li. Dèfwa, timoun nan jwenn plas, pwofesè a pa jwenn plas. Donk, pwofesè a oblije kanpe. Men lè w pran egzanp, 10 an aprè, pwofesè, timoun sa ki te nan primè, li vin nan gwo klas, pa egzanp, li vin ap fè retou filo, li jwenn menm pwofesè sa nan menm sitiyasyon ekonomik sa, li nan menm pozisyon an toujou, li pa gen anyen l wè ki chanje lakay li. Donk, sa se yon move egzanp. Dèfwa, timoun nan ap di, men poukisa pwofesè sa ki te aprann mwen ke lekòl se avni l, se sa ki kapab fè m reyisi demen, epi demen si Dye vle, li wè pwofesè sa aprè 10 an, li te depi timoun, li jwenn li nan menm kondisyon yo. Donk, m panse ke si nou repanse sa, pwofesè a vin yon egzanp de reyisit pou timoun nan tou, sa ap yon ankourajman dirèkteman pou l di, a, si entèl pwofesè m li wè ke tankou yon moun ki fòme, jounen jodi a l ap reyisi vi l, li ka atenn nenpòt nivo nan sosyete a, li jwenn de gran, gran plas, gran wòl li jwenn nan sosyete a, sa tou ap ankouraje timoun nan tou, pou li menm tou pou l aprann, pou li fòme tèt li tou, pou l plis pran sa k ap di yo oserye. Ayisyen, m panse lè w konprann edikasyon, finalite l se pou amelyore egzistans moun, nou kapab di aklè ke edikasyon n ap resevwa la a antanke Ayisyen, li pa bon. Oudimwens li pa apwopriye avè nou. Paske nou wè peyi n nan prale de mal en pire. E si n kite sa, nan 10 an ankò, jan peyi a ye a, l ap vin 10 fwa pi mal. Fò n goumen pou n chanje sa. E kòm nou menm Ayisyen, tout bagay nou pou n posede l, oudimwens pou n reyalize l, se nan goumen. Nou gen devwa pou n goumen pou n chanje sa. Paske e nan goumen pou n chanje prezidan, e nan goumen pou n fè eleksyon, e nan goumen pou n chanje konstitisyon, e menm si n al pi lwen, nou sonje, menm pou n te pran endepandans nou, lanati te oblije fè n kado yon vanyan gason ki te se Desalin, ki pou te goumen pou te ban n libète, ki pou te trase chimen pou tout nwa. Li te gen yon ideyal pou Ayiti e menm pou tout moun ki te nan esklavaj, fòk n di sa tou. Men jounen jodi a, konbyen nan nou k sanble a Desalin? Gen kèk grenn se vre, men pa anpil. E kouran negativite k ann Ayiti a li tèlman fò, li bwè ti sa k gen volonte yo. Ki vin fè menm lè w gen volonte, w vi bon, volonte w vin pa ka sèvi anyen nan peyi a. Men, ban m pwopoze w yon bagay. Sa w panse si atravè edikasyon, se gwo zam nou genyen, sa w panse si atravè edikasyon nou ta fòme 10 Desalin, 15, 20, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon? Wi, li posib. Kijan li posib? Atravè edikasyon. Paske nou ka fè l nan televizyon, sa timoun nan ap gade, nou ka fè l nan mizik, nou ka fè l nan liv, nou ka fè l sou entènèt la. Ann imajine ou ta gen 3 milyon Desalin, bon, pou jenerasyon k ap vini an, byen si, paske li pi fasil pou w fòme yon timoun solid ke w repare moun ki brize deja, granmoun ki brize deja. Bon, ann retounen pou n di, imajine si w ta gen 3 milyon Desalin, paske w te gen yon Desalin, ou wè sa w te fè avè l nan mond lan, ou wè ki egzanp li te bay. Imajine n ta gen 3 milyon. Rezoud, afè rezoud pwoblèm nan, se te ap yon senp fòmalite. E, lè sa a, lè n fin rezoud pwoblèm nou yo, nou t ap leve tèt nou devan tout nasyon. Nou t ap ka pale avèk tout ras nwa lan kounye a, nou t ap pran manto lidè nou. Pou n fè yo konprann ke se yon sèl ras nou ye, nou dwe ini. E nou dwe defann enterè nou, menm jan blan an fè l e menm jan jwif lan fè l tou. Bon, kòm nou rive nan fen emisyon an, nou pa ta ka di tout bagay, paske tan an pa t ap pèmèt nou, men m espere n a pral nan kòmantè yo, n ap pataje lòt ide. E m espere retwouve w nan yon pwochen emisyon. Pa bliye kòmante, pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye abòne a chanèl la tou. Mèsi, babay pou yon lòt emisyon.